Sa k ap fèt, sa k ap fèt mezanmi, nou konn sa l ye deja, se mwen menm li ye. E jodi a m parèt la pou m di nou yon seri de bagay. Yon pakèt nèg k ap fè echanj abòne sou YouTube la. E lè moun nan parèt la, yo di, e, ann fè 10 pou 10 entèl. Ou ale ou fè 10 pou 10 la, ou pran moun nan. Donk, li pa remèt ou sa l pran. Li pran pa w la, li pa remèt ou. E gen youn nan bagay anpil moun pa konnen. Lè w ap fè echanj abòne avèk moun nan, youn nan bagay fò w konprann. Toujou gad videyo a pou moun nan pandan 2 minit oubyen 3 minit. Aprè sa, tounen moute sou videyo a, ba li yon like. Si pandan ou moute sou chanèl la, ou abòne avèk moun nan, abòne a pa pote. Mesye yo rele ki nan tèt YouTube la pran abòne a. Ou wè sa m di nou an? Wè, yon bagay bon. Yè m panse ke m te avèk, m te gentan avèk 900, 900 konbyen moun. Maten lè m leve m jwenn li avèk 888. Misye pran ladan l. Ban m di nou byen. Bon bagay pou nou konprann. Lè w ap fè abòne avèk moun, ou gen devwa pou li videyo a pou moun nan, 1, avan w abòne, dezyèmman, ou bay moun nan like la, twazyèmman, ou abòne, katriyèmman, ou peze ti klòch la. Sa vle di, lè moun nan poste yon videyo, ou ka jwenn tout videyo moun nan ap poste sou chanèl li a. Wè sa m di w la? Gen moun tou, depi l fin abòne avè w, lè w lage yon videyo, li pa enterese a gad videyo a, menm yon jèm li pa pase, li pa pase gad videyo a pou l ta ba w menm yon 2 minit view. Sa, m wè sa lakay anpil moun. Bon, pa bò kote pa m, m te vle fè nou wè yon rezon. Wè depi yon nèg se avè m li vin fè echanj abòne, ou vini ou fè 7 pou 7, m gen 7, m di w ann fè l 7 pou 7. M ba w 7 pa m nan, la m pa konnen si l moute a si l pa moute, la se ou pou di m. Gen moun ki sere abòne yo, gen moun tou ki pa sere abòne yo. Yon nèg ki fè m yon aksyon, misye di m ann fè echanj abòne 7 pou 7. M ale m bay misye 7 pa 7 pa m nan, misye di m 7 pa m nan pa moute. Wè sa m di w la? E m sètifye chak m fin abòne misye m retounen moute sou link lan ankò, m gade m wè yo moute. Misye di m yo pa moute, m pa gen pwoblèm. M kite l pou misye. Wè sa m di w la? Yon pakèt nèg, yo nan mouvman, yo rasis, si moun nan ba w grenn like, yo panse w ap rich pou sa. Si l gad videyo w la pou 2 minit, yo panse w ap rich pou sa. Mesye, jere may nou tande mesye. Bon m di w. Bon, jodi a la, m panse ke m avèk 900 konbyen, m avèk 916 moun. M panse ke fò m ta fè 1000 la jodi a. M panse depi m ta rive 1000, m p ap ka fè sa nan rezo a paske mesye ap pran ladan l. Paske depi w rive 1000 la, fò w bat pou fè yon 100, yon 100, yon 100 mete sou li ankò pou w gen 1100. Fè yon 1200, 1400 jiskaske w rive nan 3000, 4000 ou ale. Wè sa m di w la? Yon pakèt moun. M ap fè nou konn sa jodi a. Wè depi se avè m ou vini ou fè abòne, gade, gade videyo m nan, kòmantè, like, anvan ou di m ou abòne avè m. Lè w moute sou chanèl la ou parèt, ou di a, m gentan fini wi, moun nan poko gen menm gen yon minit, li gentan di w fini. Youn nan bagay ankò, moun nan al fè l avè w, l al fè l avè w wi, li pa gad videyo a l fè yon ti tan. Li avanse videyo a wè sa li fini. Kèt san ou pa bon banm di. Ou bezwen m mwen bezwen w. Wè sa m di w la? Fòk ou banm abòne a pou m ka rive kote m bezwen rive a fòk mwen ba w abòne a fòk mwen ba w view a pou rive kote w bezwen rive a paske nou chak gen yon rèv nou gen yon kote nou vle rive. Wè sa m di nou an? Paske pa bliye, mesaj sa se mwen menm ki te pote l pou nou. Pa bliye, peze ti klòch notifikasyon an chak lè m poste yon videyo pou nou ka jwenn li. Yonn nan bagay ankò, toujou pataje tout videyo, like, kòmante. Mèsi avèk tout moun ki pral fè sa. E.